M byen kontan w di m sa, rapidman pral gon ankèt ki pral fèt dès aujourd'hui o nivo lopital la. Nou pa di pwoblèm òtopedik la se manti. Men pwoblèm fanm ansent la, m konnen mwen menm o nivo peyi a m takse akouchman a 12 mil goud pou l aksesib pou tout moun. E si w pa gen 12 mil goud la, fòk yo fè sezaryèn. Alò ke akouchman an se 1000 goud. Doktè Fred la, e m pa mande pou l reponn devan laprès, men l ap gen kesyon pou l reponn pou mwen talè konsa, paske mwen di ankò, m repete l. Akouchman nòmal fizyolojik la se 1000 goud. Men se si w genyen l. Sezaryèn nan se 12 mil goud. M presize. Se vre gen dè preferans, e moun nan ka swete ale Fondèblan, li ka fè l, se chwa l pou l al nan prive. Men m te mande, m te mande direksyon lopital la pou pwopoze m dè òtopedis. Men ou konnen, lèt yo siyen deja, m panse disi lendi, Fred kenbe m kout, li di m sa, gen bezwen espesyalis. M swete lòt semèn m vini monfrè, p ap gen plenyen sou sa, n ap, m pa di l gwo, men pou moun ki gen viktim yo, antèman yo ap planifye yo, m pa gen pou di sa, ou pa ka pran plezi, nou pa ka fè elòj sa gouvèneman. Se wòl nou, se djòb nou pou n fè l, m pa pral di sa. Men gon akonpanyeman ki rive, men ap kontinye gen ankadreman. Nou menm laprès, mesye dam, pou m fini, m panse fò n sansibilize popilasyon an, kite espas pou pouvwa, pou gouvèneman rive an èd a popilasyon viktim yo. Ki se aksesibilite a sèvis vaksinasyon an. Men nan, gen anpil jefò ki fèt, pa egzanp, nan zòn rekile yo, ministè a bay moto pou transpòte pwodui sa yo, fè l rive nan seksyon kominal yo, fè l rive nan zòn ki pi rekile yo. E nou menm nou pran dispozisyon, depi m rive nan tèt direksyon vaksinasyon an, nou pran dispozisyon pou vaksen an disponib tout kote e nou mande responsab ICS lan ki gen responsablite pou l distribye vaksen an nan tout sant sante, nan tout lopital pou l rive fè l e nou pwomèt popilasyon an sou lòd minis lan n ap founi je gade pou timoun yo kapab jwenn vaksen. Paske chak fwa timoun nan vaksinen, ou ba l posiblite pou l grandi an sante. E si l grandi an sante, l ap ka patisipe nan relèvman ekonomi peyi a. Lopital la. Non, lopital la prale. Nan lopital la. Non, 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 lopital, mesye. Fò n pa ka chanje bagay la. Lopital. Enòk, Enòk. Enòk. Bal men ale. Kote Enòk ye la? Enòk! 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 Ann ale! Enòk! Sof ke l pa pou. Pyeje youn deja an atandan. Ou ka fè tou de tou. Sa va? Hein? Ou fè efò? Maladi yo, enfimyè yo, vini sou lakay nou, vini sou nan bèl doktè Benoît lakay nou, pran swen nou. Mesye nan ijans nou la wi silvouplè. Pa fè byen nan ijans. Malad la tou geri, pa wè sa k ap geri. Chèf la pa pale. Vini sou lakay doktè Benoît lakay nou tou geri. Kote ki te poze m kesyon sou akouchman an? Bon, vini. Matènite a. An di nèg yo sa wi. Ey, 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 laprès, talè, talè. Paske se fanm ansent. Talè, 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 talè. Talè, talè.